Hey tout moun, mwen espere ke nou anfòm, donk byenvini nan nouvo videyo sa. Nou ka wè kalite imaj mwen yon ti jan diferan jodi a, se paske se sou telefòn mwen m ap filme. Donk jodi a mwen ap fè yon vlog yon jounen oubyen 2 jounen, m pa konnen, nan lavi m, ok. Jodi a la mwen prale ka Ralph, kouzen m, paske wi m gen 3 Ralph nan lavi m. Mèsi Senyè ou beni mwen ak anpil Ralph. Mwen prale kay Ralph, jodi a se fèt li, ok. Sa m ap fè avan, se ke m pral achte jèbè pou bebe, paske nou konnen manmi Ralph akouche, tati m akouche, e bebe se kouzen m, li se fiyèl mwen tou. Oh, m twò kontan! Donk, jan nou ka wè li an, mwen gentan ap pral deplase, mwen jis ap fèmen pòt yo. Donk, vwala, m gen chofè moto a k ap tann mwen la pou nou ale nan makèt la al chèche jèbè pou bebe a. Ok! Pa bliye like, kòmante, pataje, abone a chanèl lan si poko abone. Epi yes, n ap vlog! Ok. Ouvè fenèt la non. Ouvè rido a non. M ka jwenn yon ti ekleraj. Pou m filme. Ah. M bliye limyè a vre wi. Li pa pi bon? Hein? Li pa pi bon? Hein, li bon wi. Ok, mwen rive ka Ralph. Li menm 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 sou laptop li, sou òdinatè li rete. Hey, say hi. Yo. Hi. Yeah. Jodi a e birthday li. Jodi a e birthday li. E men menm m pral bwè jèbè. M pral bwè jèbè, m pral bwè jèbè. Oh, gon moun mwen pral rankontre jodi a. M panse n ap kontan wè l. Donk ret branche pou nou ka wè kiyès. You make me feel. Entènèt la tou dead. Ki kote w di m ki genyen an popo? Devan baryè, devan pòt la? Deyò nèt wi menn. Ah, mezanmi gad. Ban mwen tèt ou ankò. Mezanmi. Ralph met koulè. Jezi, roi des rois, seigneur des seigneurs, j'ai mal. Kounye a, lè w pral lekòl. Oh, lè m pral lekòl, m ap pase. Ou tou gen la. Ah. Oh, ok, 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 I got you. Planifye, man. Oh, excuse me. Jis deyò. Kiyès moun sa? Ah, ah, li te bezwen wè m? Kiyès li ye? Ti kouzen m wi. Li konn nan videyo e li te ekri m sou Instagram nan. Lè m te voye screenshot moutre w sou gwoup la. Ah wi. Kòman nou ye? Satisfè? Gen bezwen w. Nou ret lwen? Non. M pral achte. A gen rezon anvan. Ann antre. W ap vlog la? Bye bye. Ah, la w pral achte tou? Ou te gentan start vlog ou an? Wi, m rive gason. Jodi a n ap fè vlog la pi long. Nou chita la, mwen menm, Ralph kouzen m avèk lòt Ralph la. Nou ap eseye jwenn ide videyo pou n kab filme. Men m ap distrè m nan ti jèbè m papa. So yeah, n ap chache ide videyo pou nou kab fè pou nou. Paske mwen, anpil moun te plenyen lefèt ke vlog Ralph la te twò piti. Sa ki te vin rive, se ke nou pa t menm planifye sa menm vrèman. Pou nou te wè, nou pa t vrèman chèche ide, etc. Donk, yep. Nan m al chèche Ralph avèk lòt bagay, tande. Ok, nou pral filme yon lòt videyo. An depi de vlog la ke m ap fè an, nou pral filme yon videyo. Ou konnen, nou pa lakay nou, nou gon yon setup ki pa menm bon menm. Nou itilize yon bokit pou nou ka mete, nou pral mete trepye an sou li. Donk, pa jije nou, ok? Donk, nou pral pati. Dezole poutèt fon an ki, brèf, Ayisyen nou konn beton. Nou konn blòk. Period. Nou konn blòk. Ok, ann ale, nou pral filme videyo a. Ok, nou fin filme videyo an la, m panse n ap vrèman renmen ti videyo sa paske li amizan, se yon challenge lajan ke li ye. M panse li ase enteresan, donk n ap renmen li. Mesye yo la yo sou! Sou! Donk vwala, nou poste nou la, n ap eseye jwenn yon lòt ide pou n ka fè videyo pou chanèl Ralph lan. Amos. Pase, you know, lè w gen plizyè Ralph nan lavi w, ou oblije ap presize toutan, tu vois. Donk vwala, nou poste peti linèt paske y a du soleil, tu vois. Gad fè figi piti. Se ya, nou poze n la. Jan m sot di nou an, m fin filme videyo an. E Ralph poko janm jwenn yon ide videyo pou chanèl li an. O Jezi, wa de wa. Waw. Kounye a nou prale nan, nou pral achte kèk bagay nan yon makèt ki tou prè a. Donk pati sa yo se Ralph k ap filme yo, n ap wè yo nan vlog Ralph la. Paske se pa tout pati yo mwen menm m ka montre nou. Gen pati se nan vlog li a, y ap ye pou bagay lan pa parèt kòm se twòp. You know? Pou m pa gen menm imaj ansanm avèk ou, nan sans, fò moun yo ka gen divèsite a. Donk, vwala, nou prale sòti, Ralph ap filme, epi, tcha. Mwen, ou vin jwenn isi, ou vin isi jwenn yon grenn moun. So ya, nou rantre, m ap manje, e pa sosis non, hot dog. Hot dog yo fri, yo vann. M vrèman renmen ti zòn sa. Ti zòn nan bon wi, ou jwenn ti hot dog fri. Ou jwenn ti hot dog fri, so ya. Lòt la menm menm l ap fè demagoji nan tèt li, l ap mete koulè. Mezanmi Jezi pitye non papa. Kounye a l ap nwasi yo, li te ba yo yon koulè wouj, kounye a l ap nwasi yo. Li p ap rete nèt non, ou konn sa? Shampoo an. Shampoo w ap met nan tèt ou a. Koulè a p ap rete nwa nèt non. Kòman l p ap rete nwa? Fò detanzantan w ap ba l retouch wi. Non! Pou sa l pase a ou tou fè l li bay li. Ou panse l sa? Tank w ap lave l l ap sòti wi, e pa vre? Oh, dat m ap pase bay sa. Donk, vwala, nou poste nou la, n ap pran ti tan, epi apre sa, m ap pran nou apre. Ok. Li bon. E men mwen nan, w ap kage. Oh, fò pran gou l. Non, fò m. Oh, w ap fè snap. Non, snap. WhatsApp. Instagram. Ah, oh, nèg la gen Instagram, wi. Boomerang. I got you. Non, hot dog la m pa lache ankò. Mwen renmen ti pikliz li a. Oh, Jezi papa. Ou vle la m ta vin pran kowona? Kowona pou kisa? Nan lari a m la m ap manje, m ap manje, m ap manje. Kowona pa egziste nan peyi sa non baz. Ou ka ban m goute l epi apre sa w fè bagay ou a. Mwen bay ou. Bòn fèt. Mèsi. Ralph, ou pa nan bwè alkòl ou menm? Sa k sa? Bay nèg la goute papa. Non, m ap ba l goute. M ap gade kantite alkòl li gen. Yo pa mete non. Bay nèg la respè l monchè. Yo pa mete non. Oh, talè ti Ralph vin sou la. Li pa gen non. Goute pou wè ti Ralph. Alkòl la pa fò non. On gwo boutèy wi k fè m sou. M bon gwo boutèy non. Ou pa vle l? Ou pa renmen l? Li pa renmen l. Ou pa renmen alkòl? M pa renmen l. M byen kontan. Timoun pa nan bwè alkòl. Wè kouman w ap ofri moun yon bagay. Ou di kèt. Pou l ta di non. Ayisyen konsa wi. Y ap ofri w bagay la epi yo ta renmen w di non. Lè l di non non. Ou konnen ou pa, ou oblije ofri pou moun nan pa di chich. On delivrans, on soulajans. Soulajman. Men lè l pran l tou. An nou poze nou la. Ralph ap met koulè nan tèt li. Ti life mwen menm chita la, l ap edite videyo. Mwen menm chita la. M ap panse avèk hotdog la m pral achte ankò. Nou pral nan fritay la pita? Ki bò fritay la anba ou di li? M pa konnen. Li lwen? Yon bon ti mache wi. E fritay anlè a? M pa t wè gou non. Li lwen? Bannann nan te frèt. Bannann nan te di. Ti vyann nan m renmen, yon ti fwa di. E fritay anlè a? Ban mwen pale ankò. Sa li la? An vin pran l nan. Gade. Oh, papa. Mezanmi, tout fontenn li. Yo, kisa men? Apre sa, lè m lave tèt mwen, gade sa pral bay la. Yon ti chase. Yon ti fond de teint. Gen concealer. Yon ti 360 degre. Ou al fè pi didi? Yeah. 360 degre. Donk, nou poze nou la. Apre sa, ti hotdog la. Ok. Ou pa di m non, e fritay la? Ou pa di gen youn anlè a? Ou pa di gen youn anlè la? Ki bò? La? Ou pa lache hotdog ou tande piti. Fritay la ou anvi manje menm? Ou pa lache l anlè a. Oubyen kote ou wè. Men anba m pa twò renmen mwen. Anba a, li yon jan agoch. M pa renmen l. Kòman agoch la? Li yon bon ti mache. Epi pou kont nou nan ti fènwa sa. Y ap pran nou. On va nous prendre. Bondye ap pwoteje m. Li nwa, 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 wi. Oh yeah. Ok, mwen retounen achte hotdog m te vin achte talè a. Dam nan ap fè li pou mwen. Gad fè m met yon limyè sou figi m pou m ka parèt. Pou m ka parèt. Mèsi. So yeah, m ap pran nou talè. Ok, so li 9 è 44 kounya. M ap bwè ti jèbè m. M pral edite videyo a kounya la pou m wè si m ka gentan poste l. So, m ap fèmen vlog la la. M espere videyo sa te fè w plezi. Mèsi paske w ap gade rive jiske la. M ba w randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. M gen dòmi. Bye.